Le Mojo Show vin jwenn nou jodi a gras ak sipò Cap Lamandou Lotel ki tabli nan vil Jakmèl ak Villa Théodore ki chita nan mitan Pòtoprens nan katye Debussy. Si w al Jakmèl oswa ou Pòtoprens pou vakans oswa pou biznis, epi ou vle desann nan yon lotèl kote ou alèz kon mèt Blèz, sèl chwa w se Cap Lamandou nan Jakmèl ak Villa Théodore nan Debussy. Ou ka kontakte yo dirèkteman sou sit wèb yo, caplamandou.com oswa villatheodore.com. Le Mojo Show vle remèsye John Laguerre ki se yon sipòtè fidèl show a. John Laguerre se yon pwofesyonèl ki ka reponn a tout bezwen finansye nou tankou asirans sante e asirans lavi. Pa kite se lè malè rive pou n di si n te konnen. Kontakte John Laguerre nan 347 204 58 61, 347 204 58 61. La, Monalisa, mèsi, mèsi anpil. Se te avèk anpil plezi ke nou te genyen e de fanm djanm ki te ansanm avèk nou la nan show sa. E la, n ap di, e n ap salye e zanmi nou e ki fèk rejwenn nou, Louino Robillard, ke nou rele Roby. E m pa konnen si Roby janm rankontre Doktè Monalisa, men m panse ke se yon moun e ki ap enpòtan pou ta rankontre. E Roby, kòman w ye? Salut Johnny, e m salye tout moun ki ap swiv show a, e doktè a ki avèk ou. M poko rankontre l malerezman, men se yon plezi pou m la avèk li jounen jodi a. Mèsi Johnny pou envitasyon an. Ah, monchè, sa fè m plezi, e se gen kèk tan m wè w san kepi a, donk m kontan wè w retounen avèk kepi a ankò, paske se depi m panse Roby, m panse de fòk kepi a la, ou konprann, kòmsi se yon bagay ki manke si pa gen kepi a. E avan tou, kòman tout bagay ye? Kòman fanmi an ye? Bon, nou la, e pou le moman nou avèk fanmi an, e gras a Dye, e n ap kenbe, ou konnen, difikilte avèk sante madanm nan, men timoun yo, timoun yo se enèji ki nan fanmi an, so yo fè kè nou kontan chak jou, e nou kontan pou nou avèk yo. M wè kòman bebe yo t ap chante bon anivèsè pou ou, bèl ti videyo. Ah wi, bagay ki fè w nèk tonbe atè plat. Bagay sa yo fè kè w cho men. Egzakteman, egzakteman. E avan nou rantre nan diskisyon an, ankò yon fwa, m ap di w yon gwo mèsi ke ou rejwenn mwen. E nou pral pale de konbit la, e m konnen ki pasyon ke w genyen pou kesyon sa a. E m ta renmen ke odyans lan gen yon opòtinite pou yo vrèman e tande. E mwen menm avè w, nou pral fè yon ti pale sou sa, men pou eseye konprann kisa konbit lan ye, paske anpil moun tande pale de konbit, tout moun konnen mo konbit la, yo itilize l nenpòt ki jan. Donk nou pral eseye dekòtike mo konbit la pou odyans lan jodi an. Men avan tou, ban m yon ti rezime, paske ou fèk antre, ou sot Ayiti la, e ou travay an Ayiti, an patikilye ou travay sou zile Lagonav, men ou travay tou nan Site Solèy, e ou viv reyalite a. E pou yon moun ki fèk antre, e ki lè w antre sot Ayiti la? Oh, mwen pral gen 2 semèn isit la la. Ou pral gen 2 semèn. Donk ou fèk rantre, e kijan Ayiti ye, kijan lè w ap fonksyone, kijan ou wè peyi a pandan ke w te anba a? Bon, e gen 2 reyalite. Premye a, gen reyalite pandan nou isit, sa nou ap tande, e pandan ou sou ou an Ayiti a egzakteman. M ap reponn avèk mwen menm kòman m kite Ayiti. E bon, Ayiti se yon peyi pou le moman nou kapab di se yon peyi ki sou poz. E depi yon sou poz an fonksyon de, m kapab di, de gouvènans. E ou santi peyi a se pa yon peyi ki vrèman ap gouvène, ou santi vrèman se anachi toupatou, moun yo fè sa yo vle. Epi ou santi gen yon pè anndan peyi a, kòmsi Ayisyen pè deplase, e biznis pa tèlman kapab fonksyone nan peyi a. Men kisa w wè tou, ou wè yon sòt de rezilyans. Sa fòk ou di ou wè l tou. Malgre tout sa w ap tande, se kòmsi ou wè moun yo la kanmenm, moun yo ap siviv kanmenm. E Sa se Ayiti sa ki genyen, e se yon Ayiti kòmsi w wè gen yon aparans k ap fèt tout kote. Moun yo aparamman yo moutre yo ap viv, yo p ap viv. E ou gen lapolis ki montre ke l ap bay sekirite, men l p ap bay sekirite. Ou gen Leta ki montre ke l ap fonksyone, ke l p ap fonksyone vre. Kòmsi tout moun ap gon aparans ke yo ap eseye montre nan peyi a e ki vrèman, m kapab di se tris wi. Se tris paske lè w malad, ou pa di doktè, ou pa montre sa w genyen, e li ka difisil pou w geri, paske se kòmsi w santi, oh, ti kriz Ayiti a pa twòp, men vrèman, se pa yon ti kriz ki anba, se vrèman yon gwo, gwo kriz e ki anba, ki pa gen okenn kontwòl vrèman. Alò, se Ayiti sa ke nou kite anba. Men tou, lòt Ayiti ke nou ap di a, an fonksyon de sa nou ap viv nou menm, lè nou isit, chak maten m oblije m ap fè jounal, m ap li jounal, m ap tande jounal, fason ke li rive sou ou nan dyaspora a, kòmsi w te ka panse lè w rive Ayiti, ou p ap wè okenn moun k ap fonksyone, ou p ap wè okenn machin, ou wè tout moun. Men moun yo ap fonksyone, se sa k fè m pale w de rezilyans. Sa vle di, dèfwa m panse moun ki nan dyaspora yo plis soufri ke moun ki an Ayiti. Yo plis soufri pou Ayiti ke moun ki an Ayiti. Paske moun yo tèlman ap viv bagay yo, e yo vin pa reziye yo, malerezman. Egzakteman. E Louino, Konbit, e ba nou, pou moun ki pa konnen w, e di nou kiyès Roby ye. Bon, e Robillard Louino, e mwen se yon sitwayen ayisyen, mwen fèt nan depatman Nò peyi a, espesyalman nan komin Sen Rafayèl. Mwen se yon migre de Pòtoprens a Sen Rafayèl. Paran mwen te, depi trè jèn laj, m te gen 3 zan edmi, e depi paran m t ap chache yon pi bon lavi, yon kote petèt yo ka jwenn yon moso edikasyon, se Pòtoprens, e ki pral bay tout sipopilasyon sa, paske se tout moun k ap fè menm bagay la, vin Pòtoprens, antre nan gran vil yo pou chache pi bon lavi. Epi ekonomi paran mwen te fè ke l pa ka viv lòt kote ke petèt Site Solèy alepòk. Sa vle di mwen m grandi, m wè tèt mwen kòm yon soleyen, yon moun ki grandi Site Solèy e ki fè edikasyon l nan Site Solèy. Mwen gen etid mwen nan devlòpman kominotè e mwen etidye, mwen gen nan devlòpman kominotè, m gen yon metriz nan domèn sa. Se Community Change and Peace Building. E mwen gen lòt fòmasyon ke mwen pran, se toujou nan domèn mwen, nan conflict resolution. E mwen se ko-fondatè yon mouvman sosyal ki rele Konbit Solèy Leve, e vrèman se yon mouvman sosyal ki gen pou misyon de redefini sa ki lidèchip ye e redefini yon lòt jenerasyon de lidè pou Site Solèy e pou Ayiti. E mwen se ko-inisyatè yon mouvman sosyal ki rele, alò, ko-inisyatè yon pwojè, m kapab di se tout yon mouvman sosyal ki rele Konbit Bibliyotèk Site Solèy, ke ou menm Johnny ou se yonn nan donatè depi lontan nan pwojè sa a. E se yon pwojè ki pou konstwi yon bibliyotèk sèt, men se pou konstwi yon modèl, yon modèl de transparans e yon modèl de patisipasyon an Ayiti. E lide a se ke se de konstwi yonn nan pi gwo bibliyotèk peyi Dayiti anndan Site Solèy san ke nou pa pran okenn gwo lajan swa nan men ONG oubyen nan men Leta, men se fè sa k rele yon patisipasyon kominotè, yon patisipasyon sitwayen. E jodi a nou pase a plis ke 6500 donatè, sa vle di moun ki gentan mete men nan pwojè sa a, plis pase 26 milyon goud deja leve e konstriksyon nou a 60 pousan, gen anviwon 23 milyon goud ki depanse deja. E men nou kapab di kesyon de ensekirite pou le moman fè chantye a e o ralanti, men kanpay la kontinye paske rèv la se leve 50 milyon goud pou konstwi sant kiltirèl sa anndan Site Solèy. Men jan nou di a, modèl la se vrèman se moutre yon lòt modèl de transparans, paske pwojè sa se yon pwojè ki 100 pou 100 transparans, kote tout kòb sa yo n ap di nou leve yo, se sou yo sou Facebook, tout moun kapab gade chak jou lajan ap monte, foto ap fèt, e chak dimanch gen yon rapò ki bay, menm jan jodi a, avan midi, te gen rapò 201èm, 221èm semèn nan ki bay jodi a, e se chak dimanch sa fèt. E nou gen sit entènèt nou tou ki se www.konbitbiblioteksitesoley.com, kote tout depans ki fèt moun ka al jwenn resi. Men jan nou di a, se yon repons n ap eseye, yon eleman de repons n ap eseye pote, paske sèjisi m kapab di peyi a, youn nan pi gwo pwoblèm ni se lakoripsyon, e se montre ke bagay yo pa osi difisil ke jan yo ye, si moun yo respekte tèt yo, si moun yo respekte nòm yo, gen de bagay ke nou kapab fè. Epi m se yon moun tou ki m pasyone de anviwònman, m gen yon ti forè, m rele l forè men Pa anpil pyebwa ladan l non, anviwon 500 pyebwa kounye a, men m tou rele l forè paske rèv la se wè m plante 2000, 2000, 30 000 pyebwa. Nan Sen Rafayèl, chak lè vrèman mwen yon ti jan afebli, paske Ayiti se yon peyi ki manje anpil enèji, ou fristre fasil, e chak lè moman sa yo rive, m moute nan Sen Rafayèl, m plante pyebwa, m pase ti tan mwen, sa se sa mwen fè. Epi, mwen se yon chèchè, m ap fè rechèch sou konbit depi tanto 10 an, e pou nou gade kisa li ye, e kòman li kapab sèvi kòm motè de devlòpman e dizon kontra sosyal peyi Dayiti a menm pou ke Ayiti sòti nan sa li. An gwo sa se Robillard Louineau e yep, Trè byen, se sa. Trè byen. E ann rantre nan kè kesyon an, paske anpil moun toujou konn tande pale de konbit. E trè souvan, lè moun yo tande pale de konbit, se nan sans, e nan tan pase yo, dan lagrikilti, lè moun te konn ap travay latè, travay latè jiska toujou. Men lè gen travay latè, yo te konn fè konbit. E ou menm nan rechèch pa w, nan jan ke ou abòde kesyon an, si mwen menm m ta vin mande w, m pa konn anyen de konbit, e m di, Luno, m tande w ap pale de konbit, konbit, konbit toultan, ou di konbit se dènye zèl kat la e pou Ayiti, men kisa k konbit la menm? Repons lan, si li ap kout, m ap di w konbit se nanm pèp ayisyen. Konbit se definisyon pèp ayisyen. Konbit se kontra sosyal pèp ayisyen. Men si n ap pran yon repons ki, si n ap bay yon repons ki ase long avèk istwa dèyè li, n ap di w konbit se menm jan Ayisyen met tèt ansanm pou yo kreye yon lang ki rele kreyòl ayisyen, menm jan Ayisyen te met ansanm pou nou kreye yon nasyon ki se pèp ayisyen, se menm jan tou nou kreye pwòp ideyoloji pa nou ki rele konbit, pwòp zouti de devlòpman nou ki rele konbit. E si nou prale aryè istwa, pèp ayisyen, nou konnen se yon pèp ki sòti, e majorite nan nou sòti ann Afrik, e pi presizeman nan Afrik de Lwès. Men nou se de moun yo ki te sòti dan de tribi diferan. Paske lè moun pale de Afrik, se yon bagay moun yo, kòmsi depi tout moun nwa yo di w se afriken, kòmsi se yon peyi ki Afrik. Wi, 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 yo pa gen konsèp. Afrik la li menm se yon kontinan, lè w pale de kontinan ewopeyen, yon fransè pa menm bagay avèk yon, dizon, yon alman, ok? Men yo tout yo fè pati de Ewòp. Men menm jan tou nou menm nou sòti ann Afrik, men nou te sòti dan de trib diferan, dan de rejyon diferan. Men kolon yo, yo te pwan nou egzakteman konsa menm, pran nou de kote separe pou mete nou ansanm, vin fè, alò, vin travay, vin kòm esklav, nan ide ke nou p ap janm ka met tèt nou ansanm pou nou libere tèt nou. Men malgre nou te sòti plizyè kote konsa, e nan kontinan Afrik la, yon grenn bagay ki te inifye nou, se yon bagay ki rele solidarite. Gen yon bagay malerezman ke yo ap konstwi avèk nou depi plis pase 200 zan, e kote yo fè Ayisyen menm repete l, nou chante li, yo di se depi nan Ginen ti nèg trayi nèg. E sa se fo. Sa se fo. Sa se fo. E sa mennen mwen jiska an Afrik, m t ale an Afrik de Lwès, m vizite Gine, m vizite Lagine, m vizite Senegal pou m al gade vrèman èske se depi nan Ginen ti nèg trayi nèg. Men sa m jwenn se fo. E depi nan Ginen, depi nan Ginen, jan yo di, lè yo di Ginen nan sans sa yo vle di Lafrik, se depi nan Lafrik vrèman gen tèt ansanm. E pran yon pakèt moun vin mete yon kote pou y ap travay tèlman di, nan fason yo pa menm wè tèt yo kòm moun ankò, oswa yo pa wè yo kòm moun, e lè sa w kapab jwenn divizyon k vin mete. Ebyen, grenn bagay nou te vini avèk li sou tè Dayiti alepòk, e se pa sèlman pou tè Dayiti, paske nan sa n ap pale de tout Amerik la, Etazini, w ap pran Kiba, w ap pran Jamayik, menm si yo potko gen non sa yo alepòk, se te esklav Brezil, se te esklav nwa ki yo t ap mennen, e echanj sa yo te kòmanse dan lèzane 1500. E grenn bagay ke nou te genyen, paske lè nou t ap vini se toutouni nou vini nan kal bato, ke yo te rele negriye, se koutim nou, se mès nou, se sa kolon yo pa t ka retire de nou. Ebyen, lè nou vini, nou kontinye, menm malgre nou nan chèn toujou, nou kontinye ap pataje ak yonn ak lòt. Menm lè nou konnen nou pral mouri, lè yonn mouri, nou konnen pou nou leve l atè a nan chan kann nan. Ebyen, se fòs sa k pral mennen nou jiska lane 1700, nou pral fè premye gwo konbit ki fèt, se sa k rele seremoni Bwa Kayiman. Se premye reyinyon, premye konbit ki fèt pou nou di nou pa gen dwa ap viv nan eta sa, nou pa gen dwa ap viv kòm esklav, nou dwe libere tèt nou e libere lemond. Paske kesyon esklavajis la pa t egziste sèlman pou Ayiti, li te egziste pou lemond. Men pou nou raple tout moun, Ayiti se premye peyi ki leve kanpe, ki batay kont esklav e ki genyen, e pou nou ouvri pòt la pou tout lemond. E se apati de la konbit la kòmanse, e apati de seremoni Bwa Kayiman, e malgre pou anpil istoryen te gon echèk paske lidè a te mouri tout swit aprè, men l te kontinye, se sa k pral ba nou e 18 novanm 1803, batay de Vètyè. Se konbit la tou. Sa vle di la révolution haïtienne se yon konbit. Konbit vle di tèt ansanm, konbit vle di solidarite, konbit vle di nou gen objektif e n ap mete tèt nou ansanm pou nou, e sa k konbit la. Men nan tan ki pi modèn yo, lè w pale de Ayisyen konbit, yo plis fè referans avèk agrikilti. E sa li klè, poukisa l fè referans avèk agrikilti, paske aprè endepandans nou, e pou nou te pran endepandans nou, sèl taktik ki te nou te oblije pran alepòk, se te vrèman koupe tèt, boule kay. Tout sa ki gen sou tè a, eseye boule yo pou moun yo ba nou lavi, paske nou te vin konprann se pa nou ki enterese yo vre, men pito se richès yo ki enterese yo, se chan kann yo ki enterese yo. Ebyen nou menm pou nou jwenn libète, se vrèman se mete dife nan bagay sa yo. E anplis, e jis pou m mete yon ti bemòl m te vle ajoute, pou m di ke anplis, lòt bagay ki te ajoute sou sa, se ke nou te rekonèt ke si chan kann sa yo te kontinye, si kafeyè sa yo te rete, se t ap yon lòt rezon pou kolon yo te tounen. E anfèt, yo eseye tounen. Paske yo te tèlman ap benefisye de chan kann sa yo. Donk, m te vle jis ajoute ke nou te gen lide sa tou, nou te rekonèt e pwoblematik sa a. Byen, byen di. E mèsi pou ajoute sa. E nou vle moun ki ap swiv nou konnen sa. Pèp ayisyen s on pèp stratèj. Revolisyonè nou yo, se te de stratèj alekstrèm ke yo te ye. Paske jis pou kapab reflechi nan dimansyon, pou di oke, ki vwè enterè kolon yo genyen sou zile a? Poukisa y ap maltrete nou konsa? Ou konnen se atake enterè yo, paske alepòk, akoz y ap batay avè w, panse se ou menm, men se pa ou menm vrèman, paske yo pa t wè nou kòm moun. Se de choz ke yo te wè devan je yo. Se de animo ke yo te wè devan je yo. E pou nou rive konprann pwen fèb sa a, ki se atake kay yo, atake fèm yo, se te vrèman, se te petèt se sèl mwayen. Paske yon bagay nou vle raple moun, alepòk, lè w ap pale de lame Napoléon alepòk, se yonn nan pi gwo lame ki pi pisan dan lemond. Sa vle di, pou Ayiti, se sèl estrateji ke n te oblije pran pou n te sòti tèt nou, pou nou te kapab dekonsantre yo nou menm, pou nou te kapab pran tè a. E se sa nou te reyisi fè. Sa vle di, konbit la pral kòmanse itilize plis nan agrikilti, se aprè endepandans nou, nou sèlman rete nou menm avèk tè yo ki lib. Epi se konsa moun yo pral kòmanse avèk agrikilti lan ki se, nou pa gen gwo, alepòk te kòmanse gen gwo sistèm nan lòt peyi yo, tankou an Ewòp, tou sa, men nou menm se te moun se tout te konn ap travay, ebyen nou mete tèt nou ansanm, 50 moun met tèt ansanm pou yo travay yon kawo tè, nan yon jou, e jou sa a, nan demen si ou kapab plante ladan l. E 50 moun sa ankò, demen si yo mete tèt yo pou yo, enben se konsa konbit, konbit, konbit la avanse. Men an gwo, lè w pral gade, e konbit se pa sèlman la Ayisyen fè konbit. Ayisyen fè konbit nan tout lavi yo. Bon, moun ki grandi an Ayiti, bon, se pa Ayiti modèn sa ke nou gen jounen jodi a, kote yon Ayiti vrèman tout koukou klere pou je yo. Men moun ki grandi, moun ki nan 40, ki nan 50 ki te grandi an Ayiti, ap fè w konnen lè yo t ap grandi, yo grandi nan de lakou. Kote se yon gwoup de fanmi ki ap grandi pitit yo. E se rezon ki fè w wè sitwayen ki fèt dan lèzane 50, dan lèzane 40 ki ap viv jounen jodi yo, al gade disiplin yo, al gade w ap wè yon bagay ki plis ke sa ke yon timoun k ap fèt nan ane 2000. Sa vle di, se sa ki konbit lan, konbit lan se sa yon moun pa ka fè e de twa moun ka met ansanm pou l fè l. Sa vle di konbit se nanm pèp ayisyen, konbit se patisipasyon, se kolaborasyon, se ekite. Nou mize anpil sou ekite a, paske lè w pale de konbit, pa gen yon kesyon de, pa gen charite, se pa charite moun fè nan konbit. Se atravè ou menm mwen wè tèt mwen, e atravè tèt mwen ou wè tèt ou. Sa vle di se yon obligasyon, se yon responsablite pou mwen envesti nan ou, pou w envesti nan mwen, pou nou met tèt nou ansanm. Epi pi gwo bagay ki gen nan konbit la, se kesyon de transparans lan. Pa gen konbit san. E Pèp ayisyen, se yon pèp ki voye tout pi gwo siyal ki gen nan lemonn yo. Si n ap pran le ka, si n ap pran le ka de dwa imen, pa egzanp, si nou se pèp, premye pèp ki leve kanpe kont esklavajis, ki leve kanpe kont soutretans, fason y ap trete moun, sa vle di se nou menm ki fè premye pi gwo batay dwa moun nan lemonn. Sa vle di jounen jodi a w ap gade Ayisyen, fason Ayisyen ap trete pwòp Ayisyen parèy yo, w ap di èske se Ayisyen sa a? Sa vle di sa se pa idantite nou. Jounen jodi a w ap gade de Leta ayisyen oubyen des élites an Ayiti ki ap souse yon pèp, w ap mande èske se Ayisyen? Paske vrè Ayisyen an, se Ayisyen ki di w konsa, se Ayisyen kote m te di, e frè n avèk sè n yo ki te sòti an Afrik, ki pa t gen paran yo ki te kolon, kisa yo ap jwenn? Sa vle di se yon peyi ki konstwi sou ekite, se yon peyi ki konstwi sou pataj, sou linyon. E Ayiti se yon peyi, ou ta sipoze se yon peyi ki ta sipoze yon modèl de peyi de òm e fanm entèg. Se sa nou sipoze ye kòm pèp. E jounen jodi a ou wè nou lage vrèman, m pa menm konn ki mo m ta itilize pou Ayiti sa ki gen jounen jodi a. E nou toujou kwè avèk konbit nou kapab sòti e nou kapab kreye yon modèl menm pou nou ofri mond lan. Paske Ayiti prèske eseye tout sistèm ki pase nan mond lan. Sa ke nou pran nou menm e sa ke yo voye sou nou. Nou pase tout sistèm enperyalis, e sistèm diktatochip, nou pase prèske tout sistèm yo. E dènye la nou tonbe nan demokrasi, men tout sa yo, se kòmsi ou wè pa gen youn ki ka bay rezilta an Ayiti. Ebyen gon grenn bagay nou rete kounya la pou nou sèvi avèk li, pou nou itilize, ki se Ayisyen, itilize tèt nou, konstwi pwòp sistèm pa nou ki se konbit ki la deja, jis aksepte l. E sa k fè Ayiti se pa sèlman yon peyi l'union fait la force ki tou senp an fransè ke non, nou se yon peyi de konbit, nou se yon peyi de kowoperasyon, nou se yon peyi vrèman de linite, se sa nou ye kòm pèp. E jounen jodi a, se sa nou ap mache toupatou anndan peyi Dayiti, pou nou fè moun yo resonje kiyès nou ye, pou nou repran zouti sa, pou nou devlope peyi nou. Trè byen. Avan ke mwen, alò, gen anpil kesyon k ap pase nan tèt mwen pa rapò a pwen ke w soulve sou chanjman ki fèt nan sosyete ayisyèn nan e dantan jouska koulye an, e nou pral manyen kesyon sa a. Men avan nou rantre ladan l, m ta renmen pou w fè yon ti rale byen rapid sou nan vizit ke w fè lòt kote, nan lòt peyi ke w vizite, ke se an Afrik oubyen lòt kote, èske w wè, e yo pa rele l konbit, men èske w wè sa w sot eksplike ki se konbit sa a, èske w wè l nan lòt peyi? Èske w wè l nan lòt nasyon e kote w pa, kote w vizite? Wi, wi. Chak peyi sou latè gen nanm yo. Chak peyi sou latè gen de bagay ki kiltirèl ki konekte moun yo ansanm. E, pa egzanp, m ap pale de la Gine Konakri. Se yon peyi lè w rive, ou jwenn gen anpil challenge. Men, an deyò de tout bagay, si w ap fè yon aktivite oubyen site yon mo ki di Wantanara. Wantanara se kòmsi ou kapab di se sinonim de konbit ki vle di linite. Sa vle di depi yo di w n ap fè yon Wantanara la, gen dwa se yon Wantanara pou edikasyon, sa vle di n ap fè yon pwogram edikatif ansanm, n ap fè yon Wantanara pou n konstwi wout, n ap fè yon Wantanara pou n netwaye lakay nou, n ap fè yon Wantanara sekirite, sa vle di wi genyen li. E si w ap pran menm de peyi jounen jodi a yo rele peyi nò yo, menm peyi sa yo, yo konstwi de bagay ki fè yo parèt kòm, ke yo kapab mete kòm yon enterè an komen, menm si yo gen tout divèjans ki gen, men yo gen yon bagay an komen ke y ap batay ansanm pou li. E, pa egzanp, gen yon zanmi ki sot pale de enterè, si yon peyi pa gen, si nou pa gen, pou fè konbit, fò gen menm enterè, kòman Ayiti kapab sèvi avèk konbit paske nou pa gen menm enterè. So, sa pral depan de ki jan w wè enterè a. Nou, premye bagay ki pi gwo enterè nou ansanm an komen, se Ayiti. Se idantite nou kòm pèp. Se kilti nou. Se lang nou. Se kote nou prale kòm pèp. Kounye a la, se ansanm sèlman pou nou travay pou nou pwoteje sa yo. Rezon ki fè jounen jodi a yon peyi tankou Ayiti nan eta l ye la, se paske nou pa, nou sispann bati sou idantite nou. Nou sispann konstwi tèt nou kòm pèp. Nou pa wè tèt nou kòm youn. Sa vle di, s on peyi, menm jan m gen yon otè ke m ap li kounye a la ki di, se de nasyon, Ayiti se de nasyon dans une nation. Sa vle di se vrèman moun yo pa wè tèt yo ansanm. E se pa moun sa yo ke nou ye. E, pa egzanp, ann pran le ka de yon peyi tankou Etazini. Kòm Ayisyen toujou pran anpil egzanp de Etazini. Etazini se yon peyi ki gen anpil divèjans, se yon peyi ki polarize, se yon peyi ki kòmsi ou jwenn lemonn anndan l. Men w konnen kisa moun yo bat, yo konstwi ansanm an komen, malgre moun nan se repibliken, se demokrat? Rèv ameriken. Rèv ameriken an, se li menm ke tout moun ap travay pou li, ke yo gen an komen. E se sa ki motive moun yo, yo konstwi de baliz. Rèv ameriken yo konnen fòk yo grandi, pou yo grandi fòk gen sekirite. Ebyen tout moun travay pou sekirite. Rèv ameriken yo konnen yo bezwen anviwònman pou pitit yo gen bon edikasyon, kèlkeswa tout divèjans ke yo gen, yo konstwi bon lekòl anndan peyi yo pou timoun yo gen bon edikasyon. Sa vle di, jounen jodi a se ki rèv ayisyen, ki rèv nou genyen kolektivman. So, li fasil pou gon peyi, men li pa fasil pou gon peyi kolektiv. Peyi kolektiv la, se peyi kote nou gon rèv an komen, nou travay pou li ansanm. So, Ayiti, ou kapab di jounen jodi a, se yon peyi endividyèl, se yon peyi avèk anpil moun, endividi, men tout moun ap eseye batay pou ti enterè pa yo. Men an gwo, nou pral gen pwoblèm pi devan, e nou ap eseye depi 200 zan, kote nou ap eseye, chak ti gwoup ap eseye pran resous, pran resous, men nou pral vin tonbe kote nou ye jounen jodi a, malgre tout ti resous chak ti gwoup kapab pran, men l p ap sifi vrèman pou kenbe sekirite peyi a, pou kenbe peyi a an sante. Si gen de bagay kolektiv ke nou pa genyen, nou p ap ka viv kòm pèp, n ap disparèt kanmenm. Pa egzanp, dlo potab pou tout moun nan yon peyi, aksè a ledikasyon pou tout moun. Gen de moun ki jis satisfè ke menm si vwazen an pa ka voye pitit li lekòl, li menm pitit pa l la ka al lekòl kay frè, pitit pa l la ka al lekòl kay sè, pitit pa l la ka al nan enstiti konsa. Men alafen, sa k pral vin rive, ou pral met pitit pa w la ke ou fè tout efò sa a avèk li, nan ensekirite. Paske l p ap jwenn yon anviwònman pou l menm viv avèk sa li aprann nan. Se sa ki rele enterè an komen. Sa vle di, ann Ayiti, nou bezwen konstwi enterè an komen nou, ki se edikasyon, ki se sekirite, ki se lasante, epi ki se kesyon lamanjay la. Yon pèp ki gen moun ki grangou, yon peyi ki gen anpil moun ki grangou, menm si ou menm vant ou plen ou pa an sekirite, paske gen twòp moun ki antoure w ki grangou. Alò se sa jounen jodi a pou nou konstwi an komen an, fòk nou, se sa k pral fè nou kòm yon pèp. Wè, se sa k pral fè nou kòm yon pèp. Men byen si, chak peyi kote w ale, vrèman gen de bagay ki vrèman fò anndan pèp la. E pa egzanp, Lachin sot itilize zouti li nan 50 dènye ane yo la, men kot Lachin ye. Sa vle di lè w ap pale de Lachin dan lèzane 40, dan lèzane 30, se yon Lachin pòv w ap pale. Men lè yo vin konprann pi gwo resous ke yo genyen se Chinwa, pi gwo resous ke yo genyen se resous imèn, ebyen kòman nou kapab fè pou n met resous imèn an mach pou ke moun ap grandi, moun ap gen plis konesans, epi peyi ap devlope. Jounen jodi a, Lachin se yonn nan pi gwo ekspòtatè dan lemonn, k ap ekspòte tout kote. Rezon k fè sa, se paske yo konstwi sou fòs yo, ki se pèp yo, ki se kantite moun ke yo genyen. Menm jan Ayiti, nou kapab, si nou konstwi sou moun, si nou envesti nan moun, nou envesti nan sante moun, nan edikasyon, nou envesti nan elektrisite, nan wout, n ap gen de sitwayen ki ap kwè, ki ap pou rekonstwi peyi Dayiti e pou ke Ayiti vin pa yon peyi denpòtatè, pou nou vin yon peyi dekspòtatè. E gon kesyon la a ki di, èske ou panse konbit ka retire nou kote n ye a? Paske moun nan di, pa bliye, pa bliye yon konbit fèt ak moun ki gen menm enterè. Èske nou gen menm enterè vre? Avan w reponn kesyon sa a, m panse ke youn nan bagay m ta vle ajoute sou sa w te di a, ou mèt reflechi a kesyon an. Donk kesyon an ke Patrick te poze kesyon an, èske w panse konbit ka retire nou kote n ye an? E li di, pa bliye konbit fèt ak moun ki gen menm enterè, èske n gen menm enterè vre? Alò gen plizyè kesyon ladan l. E pou m ta ajoute sou sa w t ap di la a, pandan w ap pale a, m ap reflechi sou kesyon, bon, se pa menm yon kesyon, m ap reflechi sou kriz, sou pwoblèm ke de sekirite, pwoblèm kidnaping nan. E youn nan bagay ke tout moun remake, se pa mwen ki wè l sèlman, tout moun wè l, se ke, jan w te di talè a, chak koukouy klere pou je pa yo. Yo pran avoka, avoka yo soti. Yo kidnapè yo pran enfimyè, enfimyè pran lari. E yo pran yon doktè, tout doktè kanpe. E yo sot pran kèk prèt katolik la, legliz katolik kanpe tout bagay, tout lekòl, klòch sonnen. Yo, sètadi, Chak gwoup kanpe ap gade, yo wè yo pran lòt gwoup sa a, yo di, a, mwen menm m pa rantre nan bagay moun, e lè moun ta di w m pa nan politik, oubyen m pa nan sesi, m pa nan sela. Donk m pa enplike. Epi koulye a, kan yo pran yon moun nan domèn pa yo a, yo kouri soti pou yo di lage moun pa yo a. Donk, kèlke pa, sa vin ajoute sou sa w t ap di an, se ke mank de solidarite sa a, mank de konbit sa a, toutotan nou pa, anfèt, pwoblèm nan klè devan nou e repons lan klè devan nou. Sètadi, pa gon Ayiti k ap soti kote l ye an, si, jis pou n pale de kriz kidnaping nan, de pwoblèm kidnaping nan, p ap gon solisyon de pwoblèm kidnaping nan, lè se chak ti gwoup ki fè yon ti kouri sòti, lè se yon moun pa yo k pran. E sa k vin rive, lòt gwoup la al di, an, mwen menm lè yo te pran m, ou te bay vag, enben, oke, koulye a se ou yo pran. M ap swiv. Ou konprann? E dikou, y ap pran chak grenn moun, grenn pa grenn, pandan ke yo pa ta ka pran nou tout. Ou konprann? Donk, se pou ajoute sou sa w di a. Donk, ann pase sou kesyon Patrick lan. Èske w panse konbit ka retire nou kote nou ye a? E èske ben, konbit fèt avèk moun ki gen menm enterè, èske n gen menm enterè vre? Bon, m sot fè yon ti flote sou li talè a, ki se, premyèman, yon enterè yon pèp, se konstwi w konstwi li, se pou nou chita ansanm jounen jodi a pou nou konnen kisa nou gen an komen, epi se rekonstwi, m kapab di rèv sa a ke nou gen an komen an, ki se petèt Ayiti, wè Ayiti kòm yon tè, kòm yon tè pou moun viv, e men pa wè l kòm yon tè de tranzit, paske jounen jodi a nan tèt prèske tout Ayisyen, se kite Ayiti. Dènyeman, m tèlman tris pou m tande sa, e se pa yon blag moun nan t ap di, timoun nan fèt, sou 5 jou, li al mande pou l fè paspò timoun nan. Ou konn sa sa vle di? Sou 5 jou de nesans, li al mande pou l fè paspò timoun nan. Sa vle di Ayisyen pa wè tèt yo an Ayiti. E se pa yon kondane moun ki pa wè tèt li an Ayiti a pou li. Paske fò w gad bagay la pi pwofon. Paske gen yon bagay, tout moun ki ap viv, moun nan bezwen yon espas ki an sekirite pou l viv avèk li menm e tèt, e premye bagay moun nan wè se tèt li avèk fanmi l. Apre sa kominote a. Men kounye a la, kiyès ki pou kreye anviwònman sa a pou ke kominote a e tèt ou pou kapab viv nan kominote a, se ansanm pou nou fè l. Sa vle di, pou nou kreye enterè an komen sa sou Ayiti, se pa yon chwa li ye. Li pa yon chwa. Se yon responsablite pou nou kreye enterè sa. Yon Ayiti kote Ayisyen santi li lakay li, Ayisyen santi li an sekirite, e Ayisyen santi ke l kapab kreye resous avèk richès pou tèt li e pou jenerasyon ki ap vini. Sa se responsablite ke nou genyen an komen. Kounye a la, kisa n bezwen nan Ayiti sa? Se, jan nou di a, gen de sèvis de baz ki, se de kondisyon sine qua non ke yo ye, fòk nou jwenn yo. Gen de moun k ap pale de pwoblèm ensekirite, pwoblèm kidnapin. Mwen, m ka pran responsablite pou m di Ayiti pa gen ni pwoblèm ensekirite, ni pwoblèm kidnapin. Nou gen yon pwoblèm de gouvènans. Paske kisa ki kidnapin? Kidnapin se yon akt ki poze pa yon gwoup endividi non idantifye e ki ap negosye pou yo jwenn yon ranson. Se sa ki definisyon kidnapin. Men an Ayiti, lè moun nan fè kidnapin, moun nan fè l, li tou rele l di men ki kote li ye, men kiyès li ye ki fè kidnapin nan. So, ou pa gen pwoblèm kidnapin. Ou gen pwoblèm de gouvènans, ou gen pwoblèm deta. Se pwoblèm sa ke yo genyen. Paske moun nan, yo di ki kote li ye, li konn ki kote li ye. Sa vle di se la pou nou al gade. Ayiti, lè w vin gen yon pwoblèm, si pwoblèm nan pa osi konplèks ke sa, li t ap konplèks si lè yo kidnape moun yo, nou pa konn ki kote yo ye. Nou pa konn kiyès ki pran yo. Men menm moun ki pran moun yo, yo rele nan telefòn, yo di men ki kote, men kiyès yo ye. So nou pa gen pwoblèm sa. So pwoblèm vrèman nou gen an pou nou pa kouri, pou nou pa kouri kite li, nou gen yon pwoblèm de gouvènans, nou gen yon pwoblèm deta, nou gen yon pwoblèm de lajistis nan peyi Dayiti. Kounye a la, ann gade kòman pou nou kreye leta sa a, kòman pou nou kreye jistis sa a, yon jistis ekitab, kòman pou nou kreye l. La a, fò w al gade kounye a la ki tip de sitwayen ke w ap fòme nan sosyete a. Jounen jodi a, lè ou ouvri telefòn ou oubyen televizyon w pou w gade w wè timoun avèk inifòm k ap boule kawotchou ki ap mande pwofesè. Se youn nan ra peyi nan mond lan kote timoun ap mande pwofesè. Pase lòt peyi yo, timoun yo pa renmen al lekòl. Yo wè lekòl kòm, yo pa renmen al lekòl. Men ann Ayiti, timoun nan voye kabrit nan lari pou l mande pou pwofesè. Men sa, se yon bagay ke ou pa ka konprann. Sa vle di, nan 200 zan, nan 200 zan sa, se pou nou aksepte nou eseye anpil bagay ki pa mache e nou rechita pou nou repanse peyi a. Paske piga yon moun panse tou, paske defwa ou konn jwenn de moun ki tèlman dekouraje, yo di yo pa kwè Ayiti ap sòti. Men nou vle di tout moun sa yo Ayiti se yon jèn peyi. Ayiti se yon timoun peyi li ye. Se yon timoun peyi, se yon peyi ki fè anpil erè, li tonbe anpil. Sa ki pi tris la, se lè w pa aksepte ke w fè erè, ou pa konnen ke w fè erè. Men jou nou aksepte ke nou nan erè, nou vle sòti, nou p ap pran anpil tan pou nou sòti. Paske, lè m di Ayiti se yon jèn peyi, mwen gen yonn nan menntò mwen yo, Madam Odette Roy Fombrun, li gen 103 zan. Ou konn sa sa vle di, 103 zan? Nan 213 an ke Ayiti genyen an, li gen 103 zan ladan l pou kont li. Sa vle di, grann papa Odette, grann Odette, gran papa Odette te batay bò kote Desalin. Se sa l vle di wi. Si Odette gen 103 zan, sa vle di gran papa Odette te batay bò kote Desalin. Sa vle di gran papa Odette te batay pou la revolisyon ayisyèn. Sa vle di ki sa? Ayiti se yon peyi ki tèlman jèn e malerezman nou poko rejwenn tèt nou, men li pa two ta. Non sèlman nou jèn an tèm de laj peyi a, nou jèn an fonksyon demografik tou. Ou gen plis ke 60 pousan sou popilasyon an ki son dè jèn. Sa vle di, sa w bezwen kounye a, bon, kote sa son malè tou, paske lè w gen 60 pousan de yon popilasyon ki jèn men ki pa edike, lè sa son malè l ye. E se sa w pral vin jwenn nan tout lè katye popilè, kote yon pakèt jèn pa gen okenn lòt opòtinite, pa gen lekòl, pa gen sant pwofesyonèl, yo pa gen metye nan men yo, lè sa, e yo vle viv. E yo menm yo defini pwòp, yo defini pwòp, yo defini konbyen laj yo vle viv. Paske yon moun ki bandi, yon jèn ki bandi nan peyi Dayiti, li konnen l p ap viv plis ke 25, 30 an. Pa gon bandi k viv 40, 50 an nan peyi Dayiti. Sa vle di ou met jèn nan yon sitiyasyon pou l fè yon chwa, pou l viv yon ti kras tan nan vi l. Paske li vin pa gon kenn lòt chwa ankò. So, sa nou oblije fè pou nou reponn avèk kesyon de ensekirite sa, se kreye opòtinite pou jèn, paske pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm lè m tande yon ta de nèg yo bandi. M gen pwoblèm lè m voye je m bò kote yo, mwen wè yon timoun 12, 13 an bò kote yo. Se sa k di m ke nou poko janm ap sòti paske yo gen jèn moun sa yo. So, kounye a la, kisa w kapab fè, ki jan de pwogram ke w kapab mete pou yo pa ka jwenn jèn bò kote yo, pou yo pa ka jwenn timoun bò kote yo. Yo menm lè yo fatige, yo al nan prizon oubyen yo mouri, men sa fini la. Men pou jwenn sa, fò gen bon lekòl, fò jèn nan gen yon pakèt opsyon. So, pa egzanp, spò nan peyi yo, yo itilize spò anpil avèk kilti pou yo kontwole tan jèn yo. Men ann Ayiti, ki efò nou fè nan spò? Mwen menm, m grandi nan Site Solèy, m tèlman konn jèn ki gen talan k grandi nan Site Solèy sa a. M konn jèn nan Site Solèy ki gen talan pase Cristiano Ronaldo e Messi nan foutbòl. Men ki ankadreman k te janm genyen pou yo? E gen yonn, bon m ba w istwa yonn, gen yonn ki rele, pase li mouri m ka site non li, yo te rele l Zidane tèlman l te fò nan foutbòl. Zidane li te al reprezante seleksyon, li te ale avèk seleksyon U17 Kore, m kwè se te an 2002 konsa sa te fèt. Lè Zidane retounen, Zidane ki konn jwe foutbòl anpil, se yon djòb faktori Zidane jwenn. L al travay nan faktori pou 75 pou 100 goud, pou jiskaske yo revoke l li tounen nan site a e li mouri. Lè w pran yon jenn konsa ki rive nan dimansyon sa ki tèlman konn jwe foutbòl, nenpòt peyi t ap ka eksplwate l, non sèlman pou li anrichi tèt li avèk fanmi l, men l ap peye taks pou peyi a kapab fonksyone. So Ayiti se yon peyi ki ap gaspiye moun, n ap gaspiye moun, nou pa konn kisa pou n fè avèk moun. Paske chak grenn moun ou wè nan peyi a, se yon resous ke l ye. Kèlkeswa li pa ta yon resous kalifye o pwennvi edikasyon, li se yon resous manyèl. Moun sa yo gen de travay fizik pou yo kapab fè pou rekonstwi peyi a, pou yo fè kòb e pou yo peye taks nan peyi a. Se sa k fè w vin jwenn yon peyi ki ase pòv konsa, paske peyi a tèlman p ap jenere lajan, p ap antre lajan, ti kòb ki antre a, m kapab di otorite nan leta yo tou met men sou li, epi pran ap sere, voye sere nan lòt peyi, paske pa gen ase kòb. Men si yo te konn kòman pou yo byen itilize pèp ayisyen, non sèlman n t ap itilize yo kòm motè de devlopman peyi a, paske lè w ap gade yon peyi Dayiti, gen de jèn k ap kite Ayiti ki pral Larepiblik Dominikèn, ki pral Chili, ki pral Brezil, k ap vin Etazini. Ki travay yo al fè lè yo rive nan peyi sa yo? Se nan konstriksyon ke yo al travay. Alò nou gen yon peyi ki osi kraze konsa, nou pa t ka ouvè otan de chantye pou n ap bay jèn yo djòb. Nou gen yon djòb moun yo al fè, majorite moun yo al fè nan lòt peyi yo, nou kapab pwodui yo, nou kapab fè yo an Ayiti. Men w gen yon peyi kote Leta pa gen vizyon, ou gen yon peyi kote ou gen yon elit ki pè, yon elit ki pè, ki pa wè tèt li nan peyi a. Se pa egzanp lè w al Kwabosal, moun ki gen eksperyans al Kwabosal, ki se yonn nan pi gwo mache piblik ki gen nan Karayib la, Kwadèbosal. Kwadèbosal pa janm pa sal, oke? Men tout moun ap jenere lajan ladan l. Men rezon ki fè l pa li toujou sal, e se pa la moun yo rete, moun yo se la yo vin fè biznis. Sa vle di Ayiti ou wè nan eta sa avèk tout salte sa yo ensekirite, se paske Ayisyen pa wè tèt yo ap viv an Ayiti. Menm nan espas kote yo ye a, yo pa wè yo la. Yo pa wè yo la. Se biznis y ap fè la. Menm moun ki nan elit la, li pa wè tèt li la. Dayè pitit li pa viv nan peyi a. Madanm li pa viv nan peyi a. On tèt fè mal yo genyen, yo pa nan peyi a. Dènyèman la, prezidan chanm sena ayisyen an, li malad, li gentan Jacksonville lontan l al pran swen. Sa vle di, kisa w di pèp la la a? Kisa w di pèp la? Sa vle di se peyi sa w genyen, ou gen yon peyi kote pa gen vizyon, ou gen yon peyi dopòtinis, tout moun ap eseye pran ti sa yo kapab, epi ou gen yon peyi kote koripsyon sou tout lalin, koripsyon nan gouvèneman, e depi w gen koripsyon nan tèt la, koripsyon fasil pou l dekoule sou tout peyi a. Kounye a koripsyon an non sèlman se pa moun nan leta sèlman k ap fè koripsyon, moun nan sektè prive ap fè koripsyon, moun nan lamas la ap fè koripsyon, chofè tap tap ap fè koripsyon. Ou moute chofè tap tap la, kous la sipoze soti Site Solèy pou l al nan Pòtay Leyogàn. Li touche nan men w, li vire, li rive aviyasyon, li vire, e l touche nan men w. Sa se koripsyon l ye. W al achte nan men yon machann pistach, ti vè a l ap vann ou pou 10 goud la, li peze dèyè li pou kèk grenn pistach rete anplis. So, men sosyete w ap viv la kote w jwenn koripsyon gaye tout kote, men kounye a la se yon emoraji li ye, kounye a fò w gen de lidè, fò w gen de moun ki kapab vini pou mete de baliz pou ke ou stope koripsyon toupatou nan sosyete a. E nou panse konbit, poukisa nou di konbit kapab stope l? Paske konbit, nan konbit ou wè lanmou, konbit ou wè se moun nan k parèt, ke e pa resous la k parèt. Paske konbit lan ou wè kòmsi atravè moun nan ou wè tèt ou. E se la ou pral tou fini avèk ensekirite, ou pral fini avèk koripsyon, epi ou konstwi yon sosyete kote tout moun santi yo ap viv. E se trè enteresan, e ou konnen mwen menm, m se yon nèg ki vrèman e trè enplike nan non sèlman sosyal, men tout bagay ki gen pou wè avèk politik, paske mwen menm, mwen, an depi di fèt ke politik an Ayiti e gon lòt, tout moun gon lòt pèsepsyon sou li nan politik an Ayiti. Wa sonje n te konn pale sou sa nan lontan, m te toujou estime mwen menm, e afè enplike m nan politik peyi m, m estime ke se pa non sèlman yon dwa, se yon devwa, se yon obligasyon, paske site a, se site m li ye. E jan l mache, fòk mwen gen mo pa m pou m di. Donk, pou m di l, si n vle rantre nan yon sistèm ki se yon sistèm demokratik, fò m patisipe, fò m pale, fò m al nan reyinyon yo, fò m vote, fò m angaje m ladan l. E nou pa pral pale de politik, politik di an Ayiti, men m ta enterese de kesyon k ap brase nan tèt mwen. Premye an se, e ki jan ou wè konbit nan kontèks politik? Donk, pa nesesèman pou pati sa a oubyen kont pati sa a, men vrèman nan vi jeneral de lide politik la, jan m sot eksplike l la, ki se yon enplikasyon sitwayèn e nesesè. E sa se premye pati an. Epi dezyèm pati an, m ap tou lage l pou ke l ka kòmanse mache nan tèt ou. Si m ta di w, Louino, ou pral fè yon fòmasyon pou de jèn, e se de jèn nou panse ki genyen anpil avni e ki ka fè yon pakèt bagay anndan peyi an, nou ta vle kòmanse e rantre konbit la nan nanm yo, e ki jan w t ap kòmanse konvèsasyon sa a avèk yo? Donk, ann gade aspè politik la epi kite sa mache nan tèt ou lide de fòmasyon pou jèn sa yo ke w ta vle rantre nan anndan yo e lide konbit la pou yo ka wè lòt, pou yo ka lòt ka wè yo youn nan lòt e peyi a evantyèlman. Se yon trè bèl kesyon e lè kesyon sa yo vini m souri paske mwen menm avèk ou sitou nou konn batay anpil sou pwen sa yo. E Mwen menm m gen fason m wè konbit, mwen gen fason m wè politik. Lapolitik se mekanism ki òganize site a. Ok? Sa se definisyon politik. M pa konnen kòman diksyonè yo wè l, men c'est sûr ke yo pral antre, m pral rejwenn mwen kèlke pa. Se mekanism ki òganize site a. Kounye a la, kòman lemond wè politik e kòman Ayiti wè politik? Mwen m jan m di, m kwè depi nesans peyi a, nou poko janm fè politik ann Ayiti. Depi nesans Ayiti, nou poko janm fè politik ann Ayiti. Paske politik fèt pou kisa? Politik fèt pou devlòpman site a. Kounye a, kisa yon site bezwen pou l devlope? Lè n ap pale de site pou lòt moun ki pa konprann langaj la, vle di peyi a. Kisa yon peyi bezwen? Li bezwen edikasyon, li bezwen yon bon anviwònman, li bezwen lasante, li bezwen yon bon ekonomi. Se sa yon site bezwen pou l fonksyone. Sa vle di lapolitik dwe tounen otou de omwen 5 bagay sa yo. Si gon politisyen ki ap fè politik, ou pa tande li ap pale de omwen de edikasyon, de anviwònman, li pa pale de ekonomi, li pa pale de kilti, li pa fè politik. Li pa pale politik, l ap pale yon lòt bagay, men se pa politik l ap pale. E se si youn nan bagay ki fè m di pa gen moun k ap fè politik ann Ayiti, se raman m tande yon politisyen ap pale ann Ayiti pou m tande yo ap pale de, pa egzanp, de edikasyon. Konbyen timoun ki pa al lekòl, kisa nou pral fè, ki plan nou ap genyen. Nou an 2021, nou nan 200, m pa konnen, 13 oubyen 14 an de endepandans. Gen seksyon kominal nan peyi Dayiti ki pa gen lekòl, pa gen yon lekòl nasyonal. Reno, Roby kanpe la paske se youn nan bagay mwen eseye eksplike anpil nan zanmi m yo ki isit nan dyaspora pou m ap di yo ke nou genyen frè ak sè nou sou ti bout tè sa a ki ap viv tankou nan diznevyèm syèk, debi diznevyèm syèk. M ale nan kote, Louino, pa gen, ann bliye, pa gen polis, komisarya, pa gen lekòl, pa gen sant de sante. Si m di w sa, m pa byen pale de wout. M pa byen pale. Èske w konprann? E moun sa yo, yo di se Ayisyen yo ye. Yo di, men pa gen anyen, yo pa gen batistè. Pa gen anyen ki soude yo a nasyon sa a. Anyen. E trè souvan, m ap fè yon travay avèk anpil jèn, lè m ap tande yo ap pale, epi yo di, bon, pou devlope Ayiti, premye sa m t ap fè, e afè Pòtoprens lan, m pa ladan l, m ap jis travay an pwovens sèlman, paske se an pwovens ki Ayiti. E m di yo, se erè fondamantal lan n ap komèt a yon echèl ki pi wo, yon ide d'eksklizyon pou n di 3 milyon moun ki Pòtoprens yo, se yo k pwoblèm nan, n ap ba yo vag, nou jis pral gade moun ki an pwovens yo. Pandan ke anpil nan jèn sa yo pa konprann gen kote nan peyi an ke yo rive e m ap chache mo kòmsi egzistans ke moun sa yo genyen. E toutotan nou pa ka wè nou nan moun sa yo, moun sa yo pa ka wè yo nan nou menm, nou poko ka fè peyi. Donk, m te vle aksantye sou pwen sa, paske se yon bagay ke m tèlman ap batay anpil pou li, pou ke lè m ap pale avèk yon seri de moun, n ap panse de kijan nou ta kapab pote kontribisyon pa nou, pou n pa rantre nan yon lojik d'eksklizyon, paske nou se yon peyi ki bati sou eksklizyon. Se vre pwoblèm Pòtoprens lan difisil. Se vre yon peyi, yon vil ki te bati pou 400 mil moun, li gen 3 milyon moun ladan l. Men pa bliye, 80 pousan resous nan peyi an pase nan Pòtoprens. Si w bezwen rele yon moun, si w pa pran Site Solèy, ou pa pran Vilaj de Dye, ou pa pran Matisan, ou poko nan batay, ou poko nan genyen eleksyon. Donk, anpil moun pa konprann ti e pa konplikasyon non, men pa konprann ti detay sa yo nan peyi an. M te vle jis pran moman nan refleksyon w ap fè a pou ke mwen repete le fèt ke p ap gen chanjman nan eksklizyon. si n ap panse de fè yon peyi, se pou l pou chak Ayisyen. Ke l Fon Kochon, ke l Pòtoprens, kèlkeswa kote li ye a, fòk li ka di, mwen se yon Ayisyen, mwen kòmanse avèk yon batistè, mwen gen kat didantfikasyon, mwen t al lekòl, mwen, eksetera. Jan w t ap di talè a. Ou mèt kontinye, men m te vle fè yon ti kanpe sou sa, paske l tèlman. Non, non, men mèsi pou ajoute sa, paske ou tèlman, e pandan w ap pale li, mwen menm sa ap pase tout kote nan tèt mwen ke m vizite, ke an Ayiti, ke gen de kote m vizite ke m kriye tout tan. M kriye tout tan pou m wè nan fason moun ap viv e nan 21èm syèk. E se kòmsi w vin rive, e w ap panse w di gen plizyè gwoup d Ayisyen. Vrèman nou pa, e yonn nan pi gwo pwoblèm ke nou gen nan peyi a, ke ou touche li la, nou gen yon pwoblèm idantite. Lè nou pale de idantite, gen de tip didantite n ap pale la. N ap pale de idantite an tèm de ki kote nou sòti kòm pèp, men yon idantite ki se yon idantite, yon kat idantite. Ou egziste. Ou egziste, yon moso papye, yon batistè. Dènyèman, menm Leta sa di nou dènyèman, li di gen 3 milyon Ayisyen ki pa gen ak de nesans. Avèk tout fyète y ap di sa. E yo fin di nou, san pa menm di nou kisa yo pral fè pou rezoud pwoblèm sa. Sa vle di pwoblèm idantitè a nan peyi a koz yon gwo pwoblèm, e si nou vle konstwi, rekonstwi peyi Dayiti, premye bagay nou gen, nou kwè se kreye idantite ayisyen. Ki sèlman sa, n ap gade yon, n ap gade yon otè la, li di yon grenn bagay ki kapab idantifye yon Ayisyen, se petèt lè l pale, lè l ouvè bouch li, li pale. Li pale kreyòl, ou tande l pale kreyòl, ou di oke, sa se Ayisyen. Men apre sa, moun yo pa menm gen pyès pou yo idantifye yo, moun yo pa gen ak de nesans, e kounye a la ou vin kreye, ou vin ap kreye yon ti elit tout tan. Pase lè yon gwoup moun, yon grenn tankou yon grenn moun tankou m petèt fofile nan sistèm nan. Ou konprann sa m di w? M kreye yon idantite, men se yon chans. Jis pou ou egziste nan yon peyi pa dwe yon chans. Non. Sa se yon dwa ke ou genyen depi w fèt pou w gen yon idantite. Absoliman. Men pou yon moun gen yon idantite an Ayiti, se yon chans, se yon batay. Se kòmsi moun nan pa gen, jounen jodi a, w ap wè chak lè pral gen eleksyon, y ap deside redefini idantite pèp ayisyen. Swa yo te di w kat sa te fèt depi 10 an, li pa bon, kounye a y ap fè yon lòt, li pa ka konsa. Ou pa ka chak 10 an, chak lè gen eleksyon, pou w ap rekonstwi, pou w ap re, ou p ap kapab. Ou p ap kapab, ou p ap gen ase de resous pou li, e sa yo mande tan. Se sa k fè konstriksyon yon baz de done didantite se yon bagay ki fèt pwogresivman. Tank moun ap fèt, moun ap antre nan sistèm nan. Pa egzanp, sistèm NIF sa ke yo te genyen, m wè ke yo bay lè moun gen 18 an, se pa lè w gen 18 an pou yo ba w NIF. Depi w fèt sou kabann lopital la, ou dwe gen NIF. Ou dwe gen NIF ki di w tèl nimewo, tèl nimewo, ou se tèl nimewo ayisyen. Se sa w ye. Men, yon tan nou gen 18 an, ou fè 17 an san w poko moun, se lè w gen 18 an y ap aksepte w si w gen chans. Sa vle di, fò w konstwi kesyon de idantite a, so m kontan ke w pale de sa, paske sa se yonn nan pwoblèm ki grav yo. E kounye a nou t ap, e kesyon lan t ap pale de politik e konbit. Jan m t ap eseye defini kisa lapolitik ye, paske ann Ayiti, malerezman, pèp ayisyen, fò w fè yon efò anplis pou konprann sa k rele lapolitik. Paske sa yo ap fè nan radyo, nan televizyon chak jou yo, se pa lapolitik sa ye. Se pa lapolitik, paske sa se, m pa menm konnen, sa se, m pa jwenn ki non pou m ba li, men se moun sa k ap joure moun sa, se konsa bagay sa, sa se zen k ap fèt ann Ayiti. Moun yo fè zen, yo kreye zen, yo bwouye tèt pèp la, e se konsa yo fè politik. Men jan m t ap di talè a, gen 5 bagay fondamantal, si w pa tande yon politisyen ap pale de li, sa l ap fè a, l p ap pale politik. Fò l ap pale de sekirite. Bon, sekirite a li menm li tou antre nan kesyon de edikasyon, tou sa yo nan kad nan sivik kòm peyi a. Premyeman, fò w tande l ap pale de lasante, fò w tande l ap pale de agrikilti, fò w tande l ap pale de ekonomi, fò w tande li ap pale de edikasyon, fò w tande l ap pale de kilti, se sa yo ki egal politik. Kounye a la, jou ke, pou mwen menm, Johnny, sa nou ap fè la, e lapolitik. Se mwen avè w ki politisyen. Paske kisa nou ap fè? Nou ap reflechi pou lavni an. N ap reflechi pou yon meyè site. Se sa k politik. Sa vle di, mwen menm, youn nan bagay anpil moun toujou ap di m sa, di Robin ta renmen wè w nan politik. M di non, m nan politik deja. M ap fè politik deja. Se moun yo k p ap fè politik. Men kounye a la, menm kounye a lè w fin fè tout sa yo, mwen menm avèk ou nou fin pale, fò nou asire nou gen yon moun ki ka al pote revandikasyon sa yo yon kote. E se lè w bezwen bon sitwayen. E sa yo kote w fòme yo ankò, se nan politik ou menm avèk mwen ap defini an ki se edikasyon. Paske se lè w fòme bon sitwayen. Men si nou pa gen bon lekòl mezanmi, kòman n ap di m pou nou gen bon politisyen? Nou pa ka gen bon politisyen paske sa yo se pa aza ke yo ye. Sa yo se konstriksyon ke yo ye. Si w mande m kòman peyi a ap ye, tankou yon pakèt moun konn ap 2022, 2022, se tankou 2022 a se yon mirak ki pral fèt. M di moun non, 2022, Ayiti ap menm jan. Paske se konsa li ye, se done. Pa gen okenn, jounen jodi a la nou pa menm konn konbyen Ayisyen k ap viv nan peyi a. Ditou, ditou. Gade ekonomi nou an jounen jodi a, men l ap fofile nan men nou la. Nou te baze sou dyaspora k ap voye transfè an Ayiti, nou tèlman ap fè koripsyon avèk dola ameriken an Ayiti, nou tèlman ap vòlè, jounen jodi a dyaspora kòmanse leve pitit li, sa l pa ka rantre Etazini, l ap voye l Chili, l ap voye l Sendomeng. Ebyen transfè yo kounye a e Sendomeng y ap antre. Transfè k konn abitye antre an Ayiti, kounye a se Sendomeng yo ap antre. So, lè w ap gade bagay sa, li pral gon, li pral gon, li pral gon on pèz sou ekonomi an ki ase lou. E jounen jodi a, si w ap gade nan kisa Leta ta sipoze fè kòb, se nan taks, nan dwàn, nan moun k ap peye. Men Ayisyen pa peye taks. Pa gen yon sistèm ki an plas pou moun yo peye taks. Gen moun jiskaprezan la li gen 30 an, li poko janm wè yon fich taks. Li poko janm wè l. Sa vle di, lè w ap viv nan yon peyi konsa kote ou pa menm gen matirite pou ranmase taks, kounye a la, ti kòb ki rete a, ti sibvansyon ki entènasyonal ap voye a, se vrèman, ou pa tande kòman yo rele li, yo rele l gato. Politisyen yo rele l gato, yo rele l gato, sa vle di, nou panse, wi, konbit la se li menm ki lapolitik, paske nan konbit ou jwenn sivik, apre sivik kisa w jwenn, ou jwenn politik anndan l. Konbit se langajman sivik, se langajman dè sitwayen. Se sitwayen ki pran responsablite yo pou yo konstwi site yo pou yo viv. Men kounye a, kòm tout moun pa ka gen pouvwa, ou pral jwenn de moun ki sòti anndan yo, ki pral pote oubyen ki pral egzekite plan ke yo genyen avèk lajan ke yo tout ankò yo konekte. Jounen jodi a, m pa menm kwè yon polisye konnen, yon polisye ayisyen konnen se mwen menm k ap peye l. M pa kwè li konn sa. Paske trètman ke l ap ban m nan lari a, paske sitwayen an li menm, yon sitwayen ki nan tout dwati li, ki pa nan koripsyon, ki pa nan vòlè, ou pa jwenn li ap fè anyen ki ilegal, gon trètman pou ba li, paske se bòs ou k devan w lan. Lè m pa bòs ou ankò, se lè m fè yon kontravansyon, se lè m fè yon bagay ke lalwa pa t di m pou m pa fè. Sa vle di, m pa kwè politisyen, m pa kwè Jovenel Moïse oubyen nenpòt ki minis lan konnen se nou menm sitwayen yo ki bòs yo. E jou pèp ayisyen konpwann se li menm ki pouvwa a, se li menm ki fòs, ki ekonomi peyi a, lè sa l ap ka di moun yo men kisa pou fè avèk resous yo. Men jiskaprezan, politisyen an lè l konstwi, li konstwi, li itilize lajan taks la, lè l resi konstwi yon ti moso wout, se kòmsi li di w li fè. Wi. Oh, mwen fè. A kisa w fè? Kote w jwenn kòb pou fè? Se avè m w ap travay, se mwen k peye w taks, se kòb mwen w ap itilize w di m ou fè. E Ayisyen pran sa yo di w entèl fè, entèl fè, entèl fè. Kòman entèl fè a? A ki kòb li fè? Se nou k ap peye moun nan ankò. Sa vle di, m kwè mantalite ayisyen nou dwe chanje li. M kwè next kesyon ou pral vin avèk li a ke w te kòmanse poze a, se la nou pral jwenn kòman nou kapab itilize konbit la pou nou retransfòme mantalite pèp ayisyen. Se sou pwen sa a nou pral fèmen, egzakteman, paske nou ret 5 minit, men m ta vrèman renmen pou w fè yon ti dènye rale avèk nou nan lide e ou gen yon gwoup de jèn devan w ki wè ke gen potansyèl la e ou vle vrèman rantre konbit la anndan yo pou yo konprann kisa l ye, pou yo grandi avèk li e pou yo menm yo retransmèt li. E alò w ap pale a jèn yo la, kisa, kijan w t ap abòde sa avèk yo, kijan w t ap prezante yo konbit la pou yo ka pi byen konprann li e entegre yo nan sistèm sa a? Men, li, ankò, li kapab diferan pa rapò avèk ki kote w ye, nan ki rejyon w ye, ki gwoup jèn ki devan w. Li kapab diferan fason. Men, m kwè bagay de baz nou gade ansanm nan, se gade tèt nou. Paske m toujou di sa, mwen menm m s on moun ki mache fè fòmasyon anpil kote, m pa menm rele yo fòmasyon. Paske sa m pral di moun yo, e bagay moun yo tande deja. Mwen m rele l mobilizasyon kominotè. Mache al pale Ayisyen, antre nan konsyans Ayisyen. Se sa m fè. Chache, pou n chache Ayisyen anndan nou. E konbit la se sa l fè. Se fò w chache idantite w, fò w chache vrè fòs ou. Kisa w kapab fè, ou pa bezwen tann moun pou w fè yo. Ki vrè fòs ke w genyen, ki pouvwa ke w genyen. Paske Ayisyen pa konn ki pouvwa l ke l genyen. Site Solèy pa konn ki pouvwa ke l genyen. Site Solèy gen, alò chif yo di 350, men m ap pale de demi milyon moun. Gen plis ke 500 mil moun k ap viv Site Solèy. Si moun sa yo konn ki pouvwa ke yo genyen, yo p ap bezwen boule yon kawotchou non pou yo fè yon Leta konstwi inivèsite ba yo. Yo p ap bezwen kraze yon vit machin non pou yo fè vin fè wout pou yo, vin mete lekòl pou yo. Men akoz yo pa konn ki pouvwa ke yo genyen, ebyen sa vin fè yo vyolan. Ou wè moun ki vyolan, se moun ki pa gen kapasite ankò pou l eksprime l. Se la vyolans sòti, ou pa jwenn, ou pa gen kapasite pou eksprime w. Sa vle di, e sa k fè edikasyon li kapab ede avèk anpil bagay. Tankou ba yon pèp, lè m di edikasyon, se pa sèlman ouvri lekòl pasi e pala, edikasyon de kalite. E nou kwè se la nou bezwen konbit lan. Paske konbit lan, kisa li vin fè w ankò? Konbit lan se yon responsablite de fòme lèzen lèzot tou. Paske nou pa kapab pran edikasyon ayisyen jounen jodi a pou n lage l nan men lekòl sèlman avèk yon kourikoulòm nou konn kisa l ye deja. So mwen gen responsablite pou m ap fòme nan men Johnny e Johnny ap fòme nan men m, paske nou tout n ap li liv diferan. Sa k fè, jounen jodi a, preskripsyon pou pèp ayisyen, se fè sa ki rele yon konbit edikasyon, yon konbit de fòmasyon, yon konbit denfòmasyon. Tout moun ap pale avèk moun, tout moun ap pran aksyon, tout moun ap chache konn kòman pou yo kontribye, tout moun ap chache konn kòman pou yo mete men pou nouvèl Ayiti a. E se sa k ka ede nou sòti. Paske depi w wè konbit, w ap wè konsyans ki pran. E se apati de la ke m panse nou kapab sòti. E si nou pa, tout tan nou refize ke, nou refize itilize tèt nou kòm solisyon, nou fenk kare nan pwoblèm nou ye a. Paske tout tan nou panse se yon chèf deta ki pral vini, se 2022, 2050 ki pral vini, non, se pa sa. Se kilè Ayisyen ap vini. Lè nou ap vini an, se lè sa a. Paske ou ka pran moun ki pi kowonpi. M ap di yon moun sa. Si w pran Joe Biden, ou mete li an Ayiti kounya la, nan eta sistèm sa ye la, l ap soti osi kowonpi menm jan nenpòt ki politisyen ayisyen. Paske sistèm nan pa, li kowonpi moun. On moun kapab fè mye ke yon lòt pa rapò avèk background edikasyon kote w te grandi. Men ou pa ka soti ladan l pwòp. E sa k fè, youn nan bagay nou bezwen di moun, politik an Ayiti se kote nou sakrifye moun. Moun pa konn ladan l konsa. Se klè Johnny, si m al antre nan politik demen se m ap soti avèk non m sal. Ebyen, non, fò nou rekonstwi anviwònman pou moun antre ladan l. So se anviwònman k pa bon. Platfòm nan pa bon. An nou refè l. An nou redesign li. Paske nou ap itilize yon sistèm depi tanto 200 zan, li pa pote fwi. Jounen jodi a, se lè pou nou fè yon sistèm modèn avèk moun eklere pou ke nou etire Ayiti. Paske ou sot di yon bagay talè a la, ou t ap pale de moun ki nan aryè peyi a. Gen moun ki menm di menm mo aryè peyi ke politisyen ap itilize a, se kòmsi w ap pale de latè. W ap pale de yon ti peyi ki te 27 700 kilomèt kare. Se yon ti lame. Epi pou w tande anndan Ayiti gen moun andeyò. Pa gen moun andeyò ann Ayiti. Ou konprann? Pa gen moun andeyò. Men lè w vin jwenn de moun kòmsi de pòch, w ap pale de pòch de privilèj. Ou gen moun sektè dèzafè yo, kèk moun nan sektè pwofesyonèl la ki reyisi gen yon ti diplòm, ki sòti ki jwenn yon ti djòb. Fò w al mande tou ki kote ki ap jenere lajan nan peyi a. Gen 3 kote k fè kòb ann Ayiti. Gen sektè dèzafè a ki kontwole pa yon ti pousantaj tou piti, se la yon ti kòb ye. Gen Leta a, ke moun yo rele manmèl, ke yo rele gato a, se la k kreye djòb atravè koripsyon. Epi tou gen ONG. Lè yon peyi gen sèlman 3 sous de revni sa yo, pou yon moun konnen l moun ann Ayiti, swa li ap travay nan yon gwo biznis ann Ayiti, oubyen l ap travay nan Leta, oubyen l ap travay nan ONG. Si w p ap travay nan youn nan bagay sa yo, sa vle di ou pa gen yon idantite, ou pa moun, ou poko Ayisyen. Sa vle di, fòk nou divèsifye bagay la. Fòk gen yon pliryalite de biznis ki la pou louvri, ki ap kreye kantite djòb tout kote. Talè a m ap li nan yon jounal kote gen yon chèn makèt nan Afrik di Sid ki deside, yo t ap pale de solè, li deside pou l tounen tout makèt li yo an solè. Mwen m al gade yon bagay ki pi, makèt la sèlman pou kont li, li kreye 14 mil djòb. Se pa sa k te pwen esansyèl bagay la, yo t ap pale de solè, men mwen m al gade lòt done. Si yon makèt sèlman kapab peye 14 mil djòb nan peyi a, li peye, li gen 140 mil djòb atravè Afrik, yon grenn chèn makèt. Sa vle di si n ap kreye djòb nan peyi Dayiti kote nou bay nou tout responsablite pou n ap kreye djòb toupatou, n ap ka rezoud kesyon de bagay ensekirite, vyolans, kidnapin sa ki genyen. Paske jèn sa a, nou wè jounen jodi a ki ap, dèfwa menm vizaj yo pa mare ankò pou yo fè kidnapin nan. Se yon moun ki vin santi li, se yon moun ki demounize wi, se yon moun ki pèdi idantite l wi, se yon moun ki soti, yon kote l soti kanmenm. Fòk sosyete yo pa bay moun chans pou vin konsa. Tout sosyete gen moun sa yo. Menm Etazini gen de moun ki fou vire tounen w tande y ap tire moun anndan lekòl. Men kisa yo fè? Yo bat pou yo kontwole bagay sa yo kanmenm. Yo kontwole yo. Gon sistèm jistis ki la. M t ap pran egzanp dènyeman la avèk nan lòt emisyon parèy. Diferans ant Etazini avèk Ayiti, yo pa twòp pase sa. Yo pa twòp pase tout peyi sa yo. Etazini chaje koripsyon, chaje krim k ap fèt chak jou. Ayiti se menm bagay. Sèl diferans ke yo genyen, jistis amerikèn nan tanzantan l leve men l anlè li di w li egziste. Tanzantan l leve men l anlè li di w m la wi. Teke frenn ou wi. An Ayiti jistis la jis disparèt. E depi gen absans de lajistis, tout moun ap fè sa yo vle, w ap vin gen yon sosyete anachik. Se sa, se sa. Louino, e vrèman, m apresye e debi de konvèsasyon sa, paske m panse se yon konvèsasyon ki pou kontinye. E m espere ke moun ki t ap gade nou yo, yo gen yon konpreyansyon anplis sou kesyon konbit la, ki sa l ye. E m dakò avèk ou 100% ke konbit lan se vrèman yon dènye zèl kat. Se yon zèl kat ki te toujou la, ke nou pa janm retire l, nou pa janm jwe l. Se yon zèl kat ki te toujou anndan nou. E mwen kwè ke sa n ap chache a, se jwenn moun nou ye a. Vrèman moun nou ye a, pou n mete l alavans. Donk, sur ce, Louino, m ap di w yon kokennchenn mèsi. Mwen apresye tan sa a ke w pran pou vin pale avèk nou. E mwen konnen ke ou gen anpil lòt bagay w ap fè, men mwen kontan ke nou te gen yon ti tan pou n fè yon pale. Nou gen plis konvèsasyon pou n fè, donk n ap pale pa telefòn. Men mèsi anpil, e salye fanmi an, e pase yon bòn sware. Ankò yon fwa, mèsi Louino, e a la pwochèn. Mèsi Johnny e mèsi tout moun ki t ap swiv. Fò m di w Johnny, espas sa ke w kreye deja, se deja yon kontribisyon nan nouvèl Ayiti a. Paske w kreye yon espas de dyalòg, yon espas de pataj. E nou kwè se sa n bezwen. Nou bezwen yon peyi kote moun ap pale, moun ap tande. Se la nou pral jwenn. Paske gen de moun ki panse se yo ki gen solisyon an, se yo ki gen limyè a. Pèsòn moun pa posede lalimyè, pèsòn moun pa posede solisyon. Solisyon an se omilye li ye, se ansanm pou nou chache l. E pou mwen, se deja yon opòtinite ke w ofri, se yon platfòm, se yon espas de deba. Mèsi ankò, e m ap toujou rete disponib pou ou nenpòt ki lè. Mèsi, Louino. Ale, bòn sware. Le Mojo Show vin jwenn nou jodi a gras ak sipò Cap Lamandou Lotel ki tabli nan vil Jakmèl ak Villa Théodore ki chita nan mitan Pòtoprens nan katye Debussy. Si w al Jakmèl oswa ou Pòtoprens pou vakans oswa pou biznis, epi ou vle desann nan yon lotèl kote ou alèz kon mèt Blèz, sèl chwa w se Cap Lamandou nan Jakmèl ak Villa Théodore nan Debussy. Ou ka kontakte yo dirèkteman sou sit wèb yo, caplamandou.com oswa villatheodore.com. Le Mojo Show vle remèsye John Laguerre ki se yon sipòtè fidèl show a. John Laguerre se yon pwofesyonèl ki ka reponn a tout bezwen finansye nou tankou asirans sante e asirans lavi. Pa kite se lè malè rive pou n di si n te konnen. Kontakte John Laguerre nan 347 204 58 61, 347 204 58 61.